Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou vin avèk yon lòt videyo pou ou sou Wendyy. Wendyy se rekò sou rekò lap mete e nou vin pale de rekò Wendyy yo. Gade videyo sa pou wè kijan pou abòne chanèl la, nap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, siw poko fè sa map envite w fè sa kounya e nap diw ke nimewo sa ke wap gade anlè a se nimewo pwomosyon, siw bezwen pwomosyon jis ekri nou sou whatsapp sou li nou disponib e pou kapab rantre nan kad pwomosyon menm jan avèk atis sa. Ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip, drip tankou low baby. Twòp level. Jan nou te di l la, lòm sa nou mèt rele l rekò sou rekò. Wi, Wendyy se rekò sou rekò l ap mete. Aktyèlman la, mizik oubyen EP Wendyy an, ki se Longue Vie Au Roi, misye klase an dizyèm pozisyon sou iTunes. Nou konn sa sa vle di? Klasman sa fèt selon rechèch nou fè an fonksyon de kantite moun k ap achte mizik oubyen albòm nan. E san ou bliye yè, 34 minit sèlman, Wendyy mete rekò l nan etchemay la kote ke l fè 100 000 views. Nan 34 minit sèlman, gentan gen 100 000 moun ki wè l, 100 000 chinwa, 100 000 fanatik, 100 000 moun ki gade videyo a nan mwens ke 35 minit. Donk sa fè n konprann ke popilarite Wendyy an se yon bagay tèt chaje. Men yè ke m fè yon videyo pou m di ke Kadilak bat yon rekò, gen anpil fanatik ki mal konprann bagay la, ki t ap pale de Wendyy bat rekò, sesi sela. Lè m ap pale de Kadilak bat rekò, m pa di ke Kadilak bat rekò Wendyy. Fòk nou byen pran san n pou n tande. Kadilak bat rekò an fonksyon de sa l fè a. Paske lè w konn Wendyy gon popilarite konsa, epi w oze, ou oze antanke atis pou soti menm jou avè l, epi w fè nonb de vi sa yo ke n ap gade la, Kadilak nan 400 konbyen mil vi, prèske nan 500 mil vi, s on bagay enòm ke l ye. Fòk nou bay sa respè. Fòk nou respekte atis la. Sa s on rekò l ye pou atis la. Li ka pa ka on rekò menm jan avèk pa Wendyy an ki fè l li menm, ki mete non l li menm nan sa. Men li menm li s on rekò pou atis la. Paske pa gon moun ki panse ke Kadilak t ap fè tout views sa yo. Paske tout moun panse ke a, akoz de Wendyy k ap soti an, Kadilak pral bwè dlo. Non, non, non. Kadilak mete rekò pa l. Donk, se te sa ke m te vle di nan videyo a, men m te oblije kite n pale. M te oblije ap pran san m, m ap li kòmantè nou, m ap ri nou. Apre sa, pou jodi a la, maten an la, pou m fè videyo sa. Donk, kòm nou konnen l, Pam TV toujou la pou l bay tout enfòmasyon yo presi, vini avèk tout prèv, nou menm nou pa pale konsa, nou toujou mete tout prèv, nou toujou mete tout sa n ap di yo la pou kapab wè, pou kapab li l. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si w poko fè sa n ap envite w fè sa. Pa bliye kite kòmantè pa w, di kisa w panse de mizik Wendyy an, kisa w panse de mizik Kadilak la anba videyo sa. Tchaw! Plede pouse gwòl, m son dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kòn. L ap pouse kòl epi l al pay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendyy ankò la pa ke BMW. Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat.